Se pa renmen m pa renmen Neymar kòm yon jwè. Neymar wè k pase nan pozisyon sa, se lanbisyon avèk papa l ki mete l nan pozisyon sa. Jiska prezan m dakò avè w wi, ann avanse. Mwen menm, Neymar rive nan dènye lè a la pou wè jan moun pa rete akeyi Neymar pou yon desepsyon fèt konsa pou yon gran jwè. Sa fè lèd. E Neymar ta dwe pran tèt li, met tèt li chita yon kote la pou l kalkile kote l ap ateri. Non, misye pa gen tèt menm nan moman la pou l reflechi. Non, Neymar panse tounen nan Barcelone se yon pi bèl reyalite pou li. Vin nan Real se yon pi bèl reyalite. Neymar ka tounen nan Barcelone, Neymar chonje te fè Barcelone yon kou. Barcelone pa bliye. E w ap wè Barça, ann pran Barça gen anpil moun la. Barça gen Messi, li gen Suarez, li gen Dembele, li gen Coutinho, li gen Griezmann. Yeah. Ok, m konnen gon bagay ki di w se kolonn ki bat. Lè Barça, lè l rive nan Barça, l ap titilè. E si Neymar ta bezwen yon lidè mwen menm, Neymar ta bezwen fè yon bagay nan mond foutbòl la la, Neymar te mèt al nan Real Madrid. Si pye l la bon, depi pye misye a bon, misye ta sa l bezwen reyalize a, ti rès tan nan rete a. A 27 an, Neymar pa gen, nan karyè Neymar, Neymar pa gen 4 an foutbòl ankò. Lè m di w 4 an foutbòl la, paske Neymar gaspiye avni l kòm yon gwo foutbolè. E misye ap play, se play m wè l ap play, kòm yon timoun piti fèk ap jwe foutbòl. Sa vle di fason pale a la, 2 zan Neymar pase e la France la, se 2 zan gaspiye. Alo? 2 zan. Alo? Alo? Ya ou mèt avanse wi. Alo? Zanmi pa m kòman nou ye la? Nan 2 zan, nan 2 zan, nan 2 zan Neymar, Neymar pa janm itil Paris Saint-Germain nan Lig dè Chanpyon. Neymar toujou blese. Lè Neymar te nan Barca li pat konn blese konsa. Eske nan blessure sa yo pa gen politik tou? E misye, si Neymar pa fè, si Neymar pa fè vo, Neymar, karyè Neymar ap fini mal nan foutbòl. E pa sa moun ki konn foutbòl ta renmen pou Neymar. Bon, antoulèka zanmi m, ou fon gwo bout tonton apwòch la. Neymar tounen nan Barcelone la, mwen garanti.